Depi yè m t ap eseye moute pou m te live, paske jan m te di a li ta pral dènye live ke m t ap fè pou rès ane a epi m t ap chwazi pa reponn pèsonn moun. E ke pou yon rezon pou yon lòt, lè m ap fè live yo, e son an pa sòti. M ap salye chak grenn dyaspora yo, dyaspora Sendomeng, dyaspora Chili, dyaspora Brezil, dyaspora Kanada, dyaspora Etazini, dyaspora Lafrans, tout moun ki an Ewòp yo an jeneral, moun ki an Afrik, an Azi. M ap salye chak grenn Ayisyen ki sou bout tè sa. M ap salye moun peyi Dayiti an jeneral. M ap salye pèp ayisyen an. E m chwazi fè videyo sa e ke pou mwen reponn pou yon dènye fwa. Lè m di pou yon dènye fwa, sa ka rive m reponn Morvan wi. Men m panse ke aprè videyo sa, m ap fè silans paske anpil moun mande m pou m pa okipe yon ti vòlè tankou Morvan. E anpil moun mande m pou m fè silans. Avan m fè silans, mwen chwazi lage videyo sa pou m di moun yo e ke e sa k ap pase. Morvan ban m ba w dosye pou ban mwen si w anvi ban m dosye. E jounalis ki t ap fòse, jounalis ki t ap poze e 3 ti asasen, 3 ti vòlè, 3 ti kidnapè e yo kesyon an, ki t ap mande yo kilè yo antre nan Jenèf. E èske Babekyou te fè enskripsyon pou nou nan Jenèf? Ti jounalis sa yo, nou konnen m abitye avè nou, nou konnen m konnen. E nou konnen lè m ap pale yon kalbas gran djòl mwen ye, nou konnen m pale. Ok? E mwen m ap di nou sa, jodi an la. E mwen vle nou konnen sa tou. Si nou bezwen ban m dosye, ban m ba nou ki dosye, si nou bezwen fè mache sou do m pou nou fè mache. E mwen nou pran peyi a pou nou, gon gwoup vòlè ki rele tèt yo boujwa, gon ekip gang ki rele tèt yo politisyen, epi nou gwoup vòlè sa yo nou pran peyi Dayiti pou nou. Gon lòt gwoup vòlè ki rele tèt yo gwo jounalis. E ke nou panse nou ka detwi moun, nou ka fè sa nou vle, tankou se nou menm ki gen pi gwo ora, e nou menm tout moun tande, e ke nou fè moun kwè nan nou pandan 20 tan, pandan 30 tan, e ke se emisyon pa nou ki pi gwo emisyon, epi nou konnen nou ka detwi tout moun. Men ban m di nou yon bagay. Ban m ba nou dosye, lè n ap ban m dosye, ban m ba nou dosye pou ki mache. Depi w tande yo di w Jimmy Cherizier Barbecue fè yon kidnapping, di moun nan k pot dosye a ba ou a, dosye sa a pa bon. Ou p ap kenbe l. Paske le jou mwen menm m panse fè kidnapping nan sèlman, le jou m panse fè l sèlman, ok, mwen sipoze touye tèt mwen. Depi yo di w Jimmy Cherizier gon moun ki t ap sot labank, gon moun ki t ap sot Etazini, Jimmy Cherizier te voye pran kòb la nan men l, di moun nan dosye sa p ap mache. Le jou m ta panse menm pran zam pou m al vòlè e pou m touye tèt mwen. Depi yo di nou yo te bay Jimmy Cherizier 10 mil dola, 20 mil dola ameriken pou l al touye yon moun, di moun nan manti, dosye sa p ap mache, Jimmy Cherizier pa konn touye moun pou lajan. Ok? Kidnaping, vòlè, touye moun pou kòb, Jimmy Cherizier pa janm fè sa. Men, m pral di nou sa la jodi a. Depi yo di nou, moun k ap chache dosye yo, jounalis ki t ap mande, e, depi kilè, depi kilè w antre nan Jenèv, e Babekyou te fè enskripsyon pou ou? M pa konn fè bagay sa yo. M pa konn bay a ti vòlè sal konsa. Ok? Epi, avan m pale a Morvan nan, ban m di nou sa. Depi yo di gen manifestasyon, nou desann anba Dèlma, nou vin dechouke biznis moun. Yo di mwen lave ren nou. Nou mèt di wi se vre. Chache dosye sa yo. Chache dosye sa yo, di e ke te gen yon manifestasyon e ke nou te vin dechouke ba Dèlma. Nou te vin dechouke ba Dèlma. Paske m pa polis nasyonal Dayiti e m pa la pou m ap mache kòmsi enpeche moun kraze, brize bagay moun. Kounye a, moun anwo Dèlma, si jenn gason anwo Dèlma vle pran responsablite yo anvè nou, y a pran l. Paske menm si m te ret anwo Dèlma, m t ap fout nou defi pou n vin kraze pou wo Dèlma, n pa t ap kapab. Si m te ret anwo Dèlma, m t ap kanpe jan w wè m kanpe ba Dèlma. Epi m t ap di nou si nou kapab, si nou rele gason vre, vin dechouke wo Dèlma. Paske m wè vire tounen nou met manifestasyon nou deyò pou n mache vòlè, pou n mache dechouke bagay moun. E m ap di nou sa, nou konn pwoblèm nou gen avè m nan se yon pwoblèm politik. Nou konn pwoblèm nou gen avè m nan, se paske m chwazi pa antre nan liy nou. Nou konn pwoblèm nou gen avè m lan, se paske, ou konprann mwen, mwen deside pa travay pou nou. Ki fè nou ap itilize tout sistèm nan kont mwen. M poko gen dosye, nou gen pou n ban m dosye. Paske nou wè n al eseye met lanmò Evelyne Sincère sou do m. Se sa k fè nou itilize Morvan. E ke on nèg ki te akademi yo mete deyò pou vòlè on telefòn. Jodi a Morvan ap voye videyo kote li on kote l ap byen viv, ki gen liks, ki gen tout bagay. Se poutèt sa, jenn fanm, jenn gason k pral gad videyo sa, evite fè sa k sal pou lajan. Gade Morvan yo te met deyò akademi pou vòlò yon telefòn, jodi a li yon kote ki gen liks ladan l. Sèt, e mwen vle Morvan konnen ke kòb sa Dimitri Vorbe a Reginald Boulos ba ou a Don Kato, avèk Nenel Cassy, avèk gwo kochon yo rele André Michel la, e kòb sa nou pa ka brinding mwen. Mwen di nou sa deja. Le jou nou vin dechouke ba Dèlma m ap goumen avè nou. Men dosye kidnaping, e pa mwen menm. Wè moun bò lakay mwen kanpe tèt frèt. Mwen kòmsi n ap fè yon jan pou n fè lemond antye rayi m. N ap fè yon jan pou nou fè e kominote entènasyonal la pran m e ke pou yon bandi, pou yon chèf gang, n ap eseye fè m pase kòm bandi nimewo 1 ki gen nan peyi a pou m pa di nan Karayib la. Nou pa ka brindig mwen. Ou konn poukisa? Ba Dèlma kanpe dèyè m. Ba Dèlma pa kanpe dèyè m paske m gen pil bagay pou m defann tèt mwen non. Ba Dèlma kanpe dèyè m paske yo konnen ke tout lè n ap di afè kidnaping Evelyne Sincère, tout moun toujou wè mwen la. Pa moun ki sòti, m toujou lakay mwen. Morvan di lè m ap sòti e nan machin bagay madan Sara m sòti e se vye perik dread m met nan tèt mwen. Morvan non chèf mwen yon jwèt. Se yon chèf k ap pale la. Jimmy Cherizier Barbecue. Ou pa t janm ka chèf, tèlman chèf pa jwèt. Èske w ka chèf? Ou antre akademi, ou prèske chèf epi yo mete w deyò pou vòlè telefòn. On chèf pa yon jwèt Morvan. Ou pa ka chèf Morvan. Ou ka kenbe mikwo sa, w ap jape, paske gen moun ki gen 20 an, 30 an nan mikwo k ap jape menm jan avè w. Gen jounalis, depi lè yo te nan radyo Laplèn, jiskaske yo vin nan radyo sou Dèlma, ki tout ap pale avè m nan telefòn, konn ap fè inèdtan ap pale avè m nan telefòn, ou konprann jan m ap di w lan? Jounen jodi a, ki tout tan konn ap mande m pou m travay avè yo. Lefè ke m pa janm fè wout nou, kounye a wè lè nèg la ap jape, l ap site non m. Lè nèg la ap jape, lè yo di yon bagay li, lè l ap jape, depi gen yon bagay ki gen non men pou wè l kouri kanpe dèyè l. Men kouri kanpe dèyè l la, li pa konn kilè pou m ta di monchè, m ap vin jwenn ou, m ap travay pou ou. Men m p ap janm travay pou nou. Ou konn poukisa m p ap travay pou nou? Paske moun n ap gade nan videyo sa, se yon moun ki gen anpil ògèy. Moun n ap gade nan videyo sa, se yon moun ki gen anpil pèsonalite. Nou pran yon vòlè tankou Pierre Espérance. Nou pran yon chèf gang tankou Pierre Espérance e ke nou fè l detwi lavi m. Nou pran yon ti manman rizyèz tankou yon ti kò di, yon ti poul peyi tankou Marie-Yolène Gilles. Nou pran ti manman rizyèz sa, nou fè l detwi lavi m. Epi jounen jodi a, m pral kanpe gade nou, m pral vin goumen pou nou. Ou konn sa m fè videyo avèk mayo sa? M pa konn si w byen pran mayo a. Ok? N ap sonje ke gen yon videyo e gen yon foto m te fè. Kote ke te gen 3 9 milimèt devan m, te gen 2 zam long devan m. Ok? Foto sa m te fè l nan lakou kay depite a. Videyo sa m ap fè l anndan Dèlma 6. Men foto nou pran n ap pibliye sou rezo sosyo. Kote m gen yon djogè blan, m gen yon tenis Puma wouj nan pye m. Mwen genyen mayo sa, manch raz la sou mwen an. Se nan lakou kay depite a m te fè l. 3 9 milimèt ki atè yo, gen youn se zam lapolis mwen, gen youn se zam lapolis lòt polisye ki te detache avèk depite a, epi gen yon zam long se zam depite a te achte pou sekirite l, gen yon lòt zam long se pou mari Marie Yolène Gilles lan li ye. Papa pitit Marie Yolène Gilles lan. M kwè l gen yon sèl ti gason, yo di ki nan medsin, men m kwè yo di misye dous tou. Ti gason Marie Yolène Gilles la, yo di l trè dous. Ok yo di misye trè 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 renmen gason parèy li. Paske lè e move lajan manman w ap ba w manje, lè e move lajan k ap edike w e konsa pou fini. Ok lè e move lajan manman w ap ba ou. Ok mwen di nou m pa pè nou. Epi e nèg ki panse ke n ap vin pran m de bra dèyè pou nou met minòt nan men m nan e pa vre. Mache mache a sèkèy pou mwen. Ok mache avèk anbilans pou mwen. E konsa n ap pran m. Paske m ap goumen anpil. Epi lè m pa kapab ankò si m touche, epi lè sa n a pran m n a fè sa n ap fè avè m lan. Paske m toujou di sa, m ap fè prizon pou sa m fè. M ap mouri pou sa m fè. Jodi a pa gen moun ki ap vin fè m pè nou. E pou lemond antye konnen ke m pa janm fè kidnaping nan vi m. E pou lemond antye konnen ke m poko janm vòlè yon fwa nan vi m. E pou lemond antye konnen ke m pa janm tiye moun pou lajan nan vi m. Jodi a, si nou panse ke nou ka leve yon bon maten, jan nou detwi lavi m nan, nou panse nou pa gen mal nou ka fè m ankò. M tande ti vòlè k rele Morvan nan, ti fanm ki rele Morvan nan, ti manman rizyèz ki rele Morvan nan di lè l rive Kanada, e lè sa l pral goumen avè m. Kisa w pral ka di de mwen? Ou pral di Babekyou nan kidnaping, Babekyou e chèf gang, ou pral kreye yon dosye kote ke gen tèl bagay ki fèt Babekyou. Yow! Pandan 2 zan m ap goumen Morvan, si m te gen dosye vòlè, si m te gen dosye kidnaping, ou kwè ou k t ap vin avè l? Pandan 2 zan, Depi 6, 7 jiyè 2018, mwen anfas nou, m ap goumen konsa. E mwen di sa, le jou m patisipe nan yon kidnaping, ou konprann mwen, m p ap janm fè videyo, m p ap janm fè live ankò. Le jou m tiye moun pou lajan, m p ap janm fè videyo, m p ap janm fè live ankò. Le jou m bay zam al vòlè pou pot lajan ban mwen, m p ap janm fè videyo, m p ap janm fè live ankò. Men toutotan se nou menm, ti vòlè tankou André Michel, chèf gang tankou Don Kato, vòlè tankou Nenel Cassy, ou konprann mwen, chèf gang tankou Pierre Esperance, papa vòlè tankou Dimitri Vorbe, ti po lanvè, ti cheve kalalou sa yo. Chèf gang, papa pi gwo gang. Men, e sa k fè m ap goumen avè nou. Depi n ap di m gang, mwen poko met Reginald Boulos kòm papa gang, kòm chèf gang, m poko janm ap kite nou pran m. Pou nou pran m, fòk nou mete Reginald Boulos, Dimitri Vorbe kòm chèf gang yo. Kòm chèf gang yo, fòk nou mete Reginald Boulos. Epi, lè fini, lòt mèsenè k sou rezo sosyo yo, pil mèsenè nou fè fè fo kont pou ap voye moute yo. Pil fo jounal an liy yo. E se seri de jounal an liy, se yon nèg ki bay, ki bay, ki fè yon, ki kreye yon jounal an liy, epi k ap voye moute, e pa jounal nou ye vre. M pa okipe nou, m pa pran nou oserye, epi nou tout konekte antre nou. Lè nou lage yon bagay epi pou nou tout nèt ap pibliye l. Nou konnen m konn kòman bagay la fonksyone. Nèg la fè yon jounal an liy, ou konprann mwen, e ke pou l ka, pou YouTube ka ba l kòb, pou l ka gen moun k ap swiv li sou Facebook, epi nèg la ap bay seri de fo nouvèl pou YouTube ka ba l kòb. Nou tout gen chanèl YouTube. Men bagay ki fè n ap fè plis tenten. Pou YouTube ka ba nou kòb, nou tout gen chanèl YouTube, nou tout ap voye moute. Kot jounalis anketè yo? Kot jounalis lè gen yon bagay pou ki mennen ankèt yo? Kote yo? Pa gen jounalis anketè an Ayiti? Lè yon bagay pase mwen menm, e ke m se yon jounalis anketè, m ap mennen ankèt, e m p ap pale de dosye sa toutotan m pa fin abouti a ankèt mwen. Kreye fo jounal an liy, epi lè fini pou yo ba nou. Antouka, m panse, nan konbyen minit videyo a ye la? Bon, videyo a gentan sou 12 minit, m panse m ap kanpe l. E m panse, m pa konn si m di lesansyèl, men sa ki enpòtan, Morvan, ou pa ka ban m dosye, Dimitri Vorbe, Reginald Boulos, e m ba nou ki dosye pou nou ban mwen. Depi e dosye kidnaping, e dosye vòlè, e dosye tiye moun pou kòb, moun p ap pran l. Ok? Epi nou wè nou echwe, tout ti vòlè nou voye pou touye m yo pa kapab. Paske moun k ap pale la pa konn kole mouda la mouda okenn moun. Pou m defann lavi m, m ap ba nou bwa. Pou m defann lavi fanmi m, m ap ba nou bwa. An ti pe pou la, ti vagabon an yon pa ye. Mezanmi nou konn sa l ye deja. Moun ki t ap pale a rele Jimmy Cherizier, aka Barbecue. Epi nou konn sa l ye. Kanpe goumen l ye. Kanpe goumen l ye.